Zanj lan reponn Mari pou l di l, Anyen pa enposib pou Bondye. Amis des ondes, dans le précieux nom de Jésus le Christ, le Sauveur divin, mwen salye ou maten an. Mwen deklare sou lavi w ke Bondye beni w abondamman, ke Bondye seche dlo sa ki nan zye w la, ke Bondye louvri pòt ki fèmen an, ke Bondye chanje sitiyasyon ke w ap travèse a, e ke Bondye pote w sekou nan moman difisil yo. Ke Bondye fè yon entèvansyon nan dosye w la, dans le précieux nom de Jésus-Christ de Nazareth. Se zanmi w e frè w Jean Claude Francio, ou sou paj Apot Fran. Pa bliye pataje, pataje priyè sa ak yon lòt zanmi e envite yon lòt zanmi vin abòne avèk paj la e kite yon kòmantè pou di kòman sa ye, kite yon kòmantè pou di nan ki zòn ke w ap tande nou e osi ke pou fè demand de priyè. Nou salye chak zanmi ki toujou abò, chak zanmi ki toujou ap pataje, chak zanmi ki toujou kòmante, ke gras Bondye kouvri nou. E jodi a nou pral lapriyè, nou pral mande Bondye ke pòt yo louvri. Avèk Dye tout pòt ki fèmen yo ap louvri jodi a. Au son de ma voix, avèk deklarasyon ke nou pral fè jodi a, tout pòt ki fèmen sou lavi w yo pral louvri e nou kwè ke avèk demand ke n ap fè Bondye, se si e sèten pòt yo va louvri. Yon sèl bagay ke w bezwen jèn fi, yon sèl bagay ke w bezwen jèn gason, mesye, madam, yon sèl bagay ke w bezwen se lafwa. Se plase konfyans ou nan priyè ke w ap tande a, kwè ke Bondye ka fè tout bagay pou ou e konsa menm w ap viv la puissance de Dieu. Nou salye sè Modlène, ke Bondye beni w abondamman. Mèsi anpil sè Modlène pou kòmantè w yo, pou pataj yo. Nou va priye pou ou e priyè sa ou va jwenn delivrans nan pwisans. Sè Denise, nou salye w. Sè Macroel, nou salye w, ke Bondye beni w abondamman. Sè Gerlande, ke Bondye beni w. Sè Erlande, ke Bondye beni w. Sè Erline, ke Bondye beni w abondamman. Sè Miloud, Sè Loudridge, Bondye beni w. Sè Dayou, ke gras Bondye kouvri nou. Mèsi pou pataj nou yo, mèsi pou kòmantè nou yo. Sè Christela, Bondye beni w. Sè Kamita, Bondye beni w. Sè My Love, gras Bondye kouvri moun sa yo. Mèsi pou kòmantè nou, mèsi pou pataj nou yo. Mèsi Senyè pou moun sa yo. Frè Rolfinson, frè Josier, ke Bondye beni nou, ke gras Bondye kouvri nou. Mèn frè Blanc, e ke Bondye akonpanye w, ke Bondye beni w. Frè Dodo, Bondye akonpanye w, Bondye beni w. A chak moun ki toujou ap tande priyè sa, frè Jòj, moun ki tande, moun ki pataje kòmantè w yo, se la ke nou kapab wè kote w ap tande nou, nan ki zòn. Swete ke Bondye beni w. Salye les amis de Saltadè ki toujou abò, les amis de Tomasik ki toujou abò, ke Bondye beni nou. Zanmi Sen Rafayèl nou yo, zanmi Sen Michèl nou yo, Bondye beni zanmi Rankit yo. Nou salye ke Bondye nan konpasyon li, nan mizèrikòd li, kapab kontinye beni nou. E kèlkeswa kote w ap tande, nou salye w dans le précieux nom de Jésus-Christ de Nazareth. Zanmi Etazini yo, espesyalman Loudridge, Eline, Bondye beni nou, sè Kaline, frè Makenfa, ke gras Bondye kouvri nou. Nou salye zanmi Kanada yo, e espesyalman sè Wilmène, sè Linda, ke Bondye beni nou abondamman, zanmi Chili, Brezil, Meksik yo, frè Billy et sa femme, sè frè Tiga et sa femme, ke Bondye beni nou. Chak kote ke ou gen chans tande vwa nou, ke pòt syèl la louvri sou lavi w. Ou menm ki an Ayiti, ou menm ki aletranje, petèt Sendomeng, kèlkeswa peyi kote ou ta ye a, nou salye w dans le précieux nom de Jésus-Christ de Nazareth. Toujou telefòn de kontak se plis 509 41 79 06 31. Ou kapab ekri nou sou nimewo sa, sou WhatsApp, si w an Ayiti, ou ka rele nou dirèk sou li. E osi lòt nimewo ke n ka bay se 39 04 45 19. Bay Digicel la ankò, 39 04 45 19. Ou ka toujou ekri nou sou li. E osi ke se telefòn ke w ka mete minit tou, ou menm ki vle sipòte e ministè sa pou n kapab toujou gen minit pou pataje priyè yo, pou pataje e chak priyè ke nou fè. Donk ou kapab toujou mete minit sou li e nimewo sa n bay yo, yo se Natcash, yo se MonCash e non ki sou yo se Franciu Jean Claude. Ou kapab toujou sipòte ministè sa, pou kapab toujou genyen nèt pou nou pataje, e osi ke demand yo anpil. Gen moun nou toujou an liy pou yo, gen moun k ap fè demand de priyè, gen moun tou k ap fè demand de konsèy, Senyè, pou nou konseye yo, pou nou ede yo dan lapriyè, pou nou sipòte yo. Moun sa toujou bezwen jwenn nou disponib. Avèk èd ou, avèk sipò, nou kwè ke sa va fèt pou glwa non Bondye. E ke Bondye, nan konpasyon li, nan mizèrikòd li, nan gras enfini l, li etann men de gras li sou lavi w, li fè yon bagay espesyal pou ou maten an. Nou kontan rantre lakay ou, jèn fi, nou kontan rantre lakay ou, jèn gason, mesye, madam, nou kontan rantre lakay ou. Jodi a, gen yon moun ki pral libere. Jodi a, gen yon pòt ki pral louvri, gen yon pòt ki te fèmen depi lontan, gen yon pòt ansyen paran yo te fèmen, gen yon pòt zanmi yo te fèmen, gen yon pòt, anmè, malfèktè nan fanmi lan te fèmen, gen yon pòt wongatè yo te fèmen, gen yon pòt ki fèmen sou lavi w lontan. Pòt sa pral louvri maten an, paske avèk Dye, tout pòt ki fèmen yo ap louvri, paske pa gen anyen ke Bondye pa ka fè. M pa konnen depi konbyen ane pòt la fèmen, e gen de pòt lè l fèmen sou lavi w, donk ou pa ka soti, ou pa ka travèse, ou pa ka ale okenn kote, paske pòt la fèmen. Gen de pòt ekonomik ki fèmen, se konsa lavi w ap vire an won. Gen de pòt sosyal ki fèmen, lavi w vire an won. Gen de pòt entèlektyèl ki fèmen sou lavi w, lavi w still ap vire an won, donk ou pa ka avanse. Gen de pòt ki fèmen sou lavi paran w depi lontan, donk kòm se entèl ki manman w, kòm se entèl ki papa w, ou tou fèt anndan, ou tou fèt nan antouraj sa, donk pòt la fèmen otomatikman sou lavi w. Gen pòt ki fèmen sou plan santimantal pou pa marye, pou pa gen pitit. Gen de pòt ki fèmen, pafwa l pa fèmen sou ou dirèkteman, jan m di l la, li fèmen sou manman w, li fèmen sou papa w. Lefèt ke se manman w ki fè w, donk li fè w anndan chanm nan. Ou ka imajine ke yo fèmen yon fi anndan yon chanm, kote l ap fè pitit li? L ap fè pitit la anndan chanm nan. Donk si ke pòt la gen kle, li pa ka soti, anben se pa sèl li ki pa ka soti, ni li menm ni pitit la, yo p ap ka soti. E sa fè ke gen de pòt ki fèmen sou lavi paran w, li fèmen sou vou. Jan w wè paran w vire an won, se konsa w ap vire an won. Jan w wè ke yo pa t ka fè lekòl la, se konsa pa w la ye. Jan w wè ke yo pa ka fè biznis, yo pa ka avanse a, se konsa ou menm tou, malgre w ret nan vil, malgre w vwayaje, malgre w bouje, pou w wè kòman w te ka pèse ekonomikman, ou pa janm ka avanse, ou jis rete nan menm mizè a, nan menm povrete a. Okontrè, se manman w ki ede w. Okontrè, ou pou ta ede l, ou pou ta chanje sitiyasyon l ap viv la, men ou pa kapab. Okontrè, se li k ap sipòte w. Gen de moun m konnen ki aletranje. Sa m ap di w la, se vre, sè m, frè m. Gen moun ki aletranje, se pou wont wi, yo pa voye mande lajan an Ayiti. Paske lavi a pa bon pou li ditou. E m konnen gen moun, menm manman yo konn voye kòb ba yo Sendomeng. Manman yo konn, m sonje gen yon jèn gason ki tèlman rive nan yon dimansyon, pou l vini Ayiti, se manman l ki voye kòb ba li Sendomeng pou l rive. Ou ka konprann sa? Èske ou ka konprann dimansyon sa? Se jis pou demontre w ke kòman ke lavi a li menm, li kapab chifonnen w, li kapab fèmen sou lavi w. E gen de bagay, gen de bagay ki fèmen, gen de boutèy ki fèmen, gen de pòt yo fèmen sou lavi w. An verite, an verite ou p ap janm marye. An verite, toutan pòt sa rete fèmen, ou p ap janm vwayaje a. Toutan pòt sa rete fèmen, ou p ap janm gen pitit la. Toutan pòt sa rete fèmen, ou p ap janm viv an sante. Toutan pòt sa rete fèmen, ou p ap janm an pè vre. Alelouya. Men m santi gon moun la, pòt sa dwe louvri sou lavi l. E sa fè ke m ap mande w jèn fi, m ap mande w jèn gason, mesye, madam, m ap mande w tanpri souple, m sipliye w an gras, pataje priyè sa yon lòt moun. Pataje l a yon lòt moun, paske m konnen gen moun ki pral remèsye w, paske au son de ma voix, au son de ma voix, gen zanj ki pral desann louvri pòt bay moun pase. Pa bliye ke syèl la pa ka fè anyen sou latè san entèvansyon de lòm. Tout sa Bondye ap fè, li bezwen ke lòm ba l lese pase. E sa fè gen de priyè, yo mete syèl la an aksyon. Gen de priyè, alelouya, yo mete tout syèl la an mouvman. Paske se, amèn, lafwa, amèn, mete syèl la an mouvman nan priyè, paske Dye bezwen yon lòm sou latè ki pou ba l yon lese pase. Dye bezwen yon lòm, amèn, pou l fè yon entèvansyon nan lavi yon lòm. Fòk ke Bondye jwenn lòm pa li. Ou konprann sa m ap di w la? Ou konprann sa m ap di w la? Paske Labib te di ke syèl la rezève aux fils de Dieu, aux anges de Dieu, avec Dieu. Men latè rezève aux fils de l'homme. E piske Bondye te di latè rezève aux fils de l'homme, donk kan il s'agit de la terre, se lòm ki gen pouvwa sou latè, se lòm ki dwe aji. Sa fè ke menm Jezi te vin sou latè pou l te sove lòm, te gen de rezon fè Kris te oblije lòm. Li te oblije lòm paske se lòm ki te peche. Fòk se lòm ki peye konsekans lan. Dezyèm rezon ki fè Kris te oblije lòm, se paske sou latè se lòm ki gen pouvwa. Sou latè se lòm ki gen dwa aji. Ou pa ka fè fè anyen san entèvansyon de lòm. Donk sa fè ke pou Bondye fè yon bagay nan lavi yon moun, fò l jwenn yon lòm ki aji. E sa fè souvan fwa ou kwè ke ou konn nan dòmi, Bondye leve w pou priye pou moun. Ou konn tande entèl di Bondye di l priye a entèl, entèl di Bondye voye l priye a entèl. Men Bondye wè entèl malad. Bondye wè sè a malad, poukisa l oblije voye yon frè priye avè l? Bondye pa ka tou geri l? Non, Bondye bezwen entèvansyon de lòm. Li bezwen yon lòm ki aji. Li bezwen yon lòm ki ba l yon lese pase, paske latè se lòm ki gouvène l. Anyen pa ka fèt sou latè san entèvansyon de lòm. E sa fè ke sè m, frè m, donk, gen de bagay w ap travèse, ou bezwen yon wen de Letènèl ki pou pale sou lavi w, ou bezwen yon moun ki pou fè yon deklarasyon sou vou. Men maten an, nou pral fè yon deklarasyon sou vou. Maten an, nou pral kot Bondye konn ranvèse pòt yo. Maten an, nou pral kot Bondye konn ranvèse chanbrann yo. Nou pral Bondye konn rache pòt, kraze pòt ba moun pase. Nou pral kot Bondye sa, paske nou konnen pa gen anyen ke li pa ka fè. Èske w kwè, jèn fi? Èske w kwè, jèn gason? Èske w konnen Bondye ka fè l pou ou? E pandan menm m ap pale la, alelouya, gen pòt k ap kòmanse louvri, gen baryè k ap kòmanse louvri, gen chenn k ap tonbe, paske sitiyasyon ladan l lan, sa pa ka rete konsa. Non, ou pa ka rete fèmen nan pòt sa, ou pa ka rete fèmen nan kat mi sa. Gen de domèn nan vi w nan kat mi, lavi pa gen sans pou ou non. Ou nan kat mi sa lontan, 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 lontan. M pa konnen kiyès ki mete w ladan l. Men ou nan kat mi lontan, ou pa ka vire, ou pa ka vire. Sou le plan ekonomik, ou pa ka vire. Entèlektyèl, ou pa ka vire. Sosyal, ou pa ka vire. M pa konnen, m pa konnen, amèn. Ekonomikman, lavi a bloke pou ou, lavi a san sans pou ou, amèn. Tout sa w fè leve kont ou, paske, amèn, ou pa ka bouje, paske ou nan kat mi, ou fèmen kèlke pa. Men jodi a, Bondye voye m di w, amèn, alelouya, gon pòt ki pral louvri. Pòt la pral louvri pou sòti. Baryè a pral louvri pou sòti. Amèn, alelouya. Tiwa a pral louvri pou sòti. M pa konnen si se ou menm yo te mete ladan. M pa konnen si se manman w yo te mete ladan ki fè w ladan. M pa konnen si se papa w ki fè w ladan. M pa konnen. M pa konnen kisa ki, amèn, kòman w fè twouve w la. M pa konn si se rayi yo rayi w ki fè w mete w la. M pa konn si se yon prensip demonak ki mete w la. M pa konn si se yon ranvwa, se yon espedisyon ki mete w la. Men yon sèl bagay ke m konnen jodi a, au son de ma voix, w ap sòti nan pòt sa. Au son de ma voix, w ap sòti nan chanm kay sa. Au son de ma voix, w ap sòti nan koulwa sa, w ap sòti nan koridò sa, w ap sòti nan baryè sa. Amèn. Gloire à Jésus. Gen de moun, amèn, ki tèlman fèmen nan chanm kay, chanm kay la kraze men l pa ka sòti. Ou pa konnen gen de moun tout lajounen l ap fè sonje nan vye bitasyon, tout vye sonj w ap fè chak jou, ou chita nan ti chanm kay, ou pa ka sòti, ou chita nan vye kay kraze. Se nan mizè yo fèmen w, se nan povrete yo fèmen w. Si w wè, m pa di moun ki fè l yon jou, non, men si w wè chak jou, chak tanzantan, ou fè sa nenpòt 5 fwa, 6 fwa, ou fè yon vye sonj, se anndan yon chanm kay ou ye, se nan yon vye chanm kay kraze nan yon bitasyon ou chita, ou ye, a chak fwa w ap fè sonj, se nan pye bwa sa ou chita, anba pye bwa sa, se anba tonèl sa ou chita. Se yon pòt yo fèmen yon baryè sou ou, yo fèmen yon pòt sou ou pou w pa avanse. Apre sonj sa, tout vye bagay kraze nan men w. Apre sonj sa, komès la kraze. Depi w fè sonj sa dri, moman sa ou konnen ou pral pèdi travay. Depi w fè sonj sa dri, konnen ou pral pèdi lajan. Y ap vòlè lajan w lan, l ap gaspiye. Ou pral gon moun ki malad pou kòb depanse. Se yon prèv ke yo fèmen w kèlke pa. Se yon prèv ke yo fèmen w nan yon mi, yo fèmen w nan kat mi, yo fèmen w pou pa ka bouje. Men jodi a, gon pòt k ap louvri, w ap soti. Jodi a, gon baryè k ap louvri. Jodi a, gon fenèt k ap louvri. Jodi a, gon men toupwisan k ap rache pòt sa, k ap raze miray la ba w pase. Amèn. Paske Bondye nou an, li pa chanje, li pa gen onb de varyasyon lakay li. Li toujou gen menm pouvwa, menm pwisans lan, menm otorite a. Tout sa l di se wi, amèn. Èske w kwè l, jèn fi? Èske w kwè l, jèn gason? Èske w kwè l, mesye? Èske w kwè l, madanm? Sèlman kwè, sèlman lafwa sèlman ou bezwen. Ami lèzòt, kwè l non, kwè l, kwè l, kwè l, kwè l sèlman, kwè l sèlman, kwè l sèlman. Pa bliye pataje l a yon lòt moun. Pa bliye lage l sou yon lòt gwoup pou moun kapab tande priyè sa maten an, o non pwisan de Jezi Kri de Nazarèt. Ann nou apwoche devan twòn Bondye. Amèn. Avèk lavi chak zanmi sa yo nou sot tande la, chak lòt moun ki toujou ap pataje priyè sa, nou pral kote Bondye avèk lavi Emmanuel, nou pral kote Bondye maten an avèk lavi Dayou, lavi Maylove, nou pral kote Bondye avèk lavi Linda, nou pral kote Bondye avèk lavi Loudridge, avèk lavi Wilmène, avèk lavi Kélan, nou pral kote Bondye avèk lavi Guerlande, nou pral kote Bondye avèk lavi Bernide, nou pral kote Bondye avèk lavi Maudelaine, Denise, Erlande, Eline, Miloud, Camille, Maylove, nou pral kote Bondye avèk lavi Christela, nou pral kote Bondye, amèn, alelouya, avèk la fanmi Jean, la fanmi Piram, nou pral kote Bondye avèk la fanmi Jean-Claude, la fanmi Saint-Vilma, nou pral kote Bondye avèk la fanmi Peralt, nou pral kote Bondye avèk chak zanmi k ap tande nou yo, nou pral kote Bondye avèk tout zanmi nou gen nan Gonayiv yo, nou pral kote Bondye avèk tout zanmi nou gen Saltadè Tomasik yo, zanmi nou genyen Pasrèl yo, nou pral kote Bondye jodi a avèk zanmi ki Etazini yo, zanmi ki Kanada yo, nou pral kote Bondye avèk zanmi Chili yo, zanmi Brezil yo, zanmi Meksik yo, nou pral kote Bondye jodi a avè yo, amèn. Amèn, alelouya. Nou pral kot Bondye avèk zanmi k aletranje, Sendomeng yo, swa peyi kote w ye a, nou pral kot Bondye avè w. Nou pral kot Bondye avèk zanmi k ap tande nou nan nò peyi a, nan sid peyi a, nan lès peyi a. Nou pral kote Bondye avèk zanmi k ap tande nou, amèn, nan Grandans. Nou pral kote Bondye avèk zanmi k ap tande espesyalman Jeremi. Nou pral kote Bondye avèk zanmi k ap tande nou, amèn, amèn, Fòlibète, Wanament, amèn. Nou pral kote Bondye avèk zanmi k ap tande Jan yo, zanmi Tomond yo, zanmi Laskawobas yo. Nou pral kote Bondye avè yo jodi a. Nou pral kote Bondye avèk zanmi, amèn, alelouya, k ap tande nou Tilori, k ap tande nou Lamyèl, amèn, tout zanmi ki chita, ki zanmi Laskawobas, se ka Lasous, se ka Kavajal. Nou pral kot Bondye avèk zanmi Mayisad yo. Nou pral kot Bondye avèk zanmi nan vil Ench yo, zanmi Rode yo. Nou pral kote Bondye avèk zanmi Efadèt yo. Nou pral kote Bondye avèk zanmi, avèk tou lè santinèl, santinèl, amèn. Nou pral kote Bondye avè yo jodi a. Kèlkeswa kote w ta ye sou bout latè, depi w gen chans tande vwa nou, menm si se yon moun ki ta pase bò kote w, nou pral apwoche devan twòn nan pou ou, o non pwisan e mèveye de Jezi Kris de Nazarèt, paske gon pòt ki dwe louvri jodi a, gon pòt ki dwe louvri. Si pòt sa pa louvri, ou p ap soti non, jèn fi, ou p ap soti non, jèn gason, mesye, madam. Amèn, alelouya, glwa a Jezi Kris de Nazarèt. Papa an Jezi Kris, Bondye pwisan m nan, Bondye fidèl mwen an, Bondye k pa janm pèdi batay la, Bondye Abraram nan, Bondye Jakòb la, Bondye Izarak la, Elohim, El Shaddai, Yahvé, Yahweh, Adonai, El Olam, Elohim, le Dieu transcendant, le Dieu immanent, le Dieu immanent, le Dieu puissant dans les combats, Bondye fidèl la, Bondye k pa janm pèdi batay la, Bondye ki batay nan dlo l genyen, ki batay nan lanmè l genyen, batay nan rivyè l genyen an, Bondye ki batay nan dife l genyen an, Bondye ki batay nan tou lyon l genyen, Bondye ki batay nan montay yo li genyen, nan plèn yo l genyen, Bondye, amèn, kèlkeswa kote batay la livre a, viktwa se pou li ye a, Bondye k pa janm pèdi batay la, Bondye tou pwisan, Bondye k pa chanje a, Bondye pa gen onm de varyasyon lakay li a, Bondye menm moun li te ye yè, se sa l ye jodi a, Bondye kapab la, Bondye tout pouvwa, amèn, Bondye ki omniprezan, ki omnipotan, ki omnisyan, Bondye konn tout bagay la, Bondye gen tout pouvwa ki ka fè tout bagay la. Nan lè sa, papa cheri m nan, nan lè sa, limòtèl envizib mwen an, nan lè sa, Bondye damou m nan, Bondye fidèl mwen an, Bondye gras la, Bondye mizèrikòd la, amèn, alelouya, m apwoche devan twòn beni an. O non pwisan de Jezi Kris de Nazarèt, m vin kote w maten an avèk jèn fi sa, m vin kote w maten an avèk jèn gason sa, m vin kote w maten an avèk mesye sa, avèk madanm sa, m vin kote w maten an avèk timoun sa, Senyè, k ap soufri, amèn, alelouya. M vin kote w maten an, m vin kote w maten an paske m konnen se ou k ka chanje sa, m vin kote w maten an paske m konnen se ou k ka ranvèse, amèn, alelouya, se ou k ka ranvèse, se ou k ka chavire pòt sa, Senyè. M vin kote w, Dye pwisan, paske gon pòt ki fèmen sou lavi dam sa depi lontan, gon pòt ki fèmen sou lavi mesye sa depi lontan, gon pòt, Senyè, ki fèmen sou lavi mesye sa, se pòt sa k fè l pa ka marye a, se pòt sa, amèn, alelouya. Gen mesye k ap tande m la, gon pòt ki fèmen lontan, pòt sa kraze maryaj la, gon pòt ki fèmen lontan, amèn. Depi lè pòt sa fèmen an, timoun yo ap gaspiye nan men l, depi lè pòt sa fèmen an, li pèdi travay la, depi lè pòt sa fèmen an, depi lajan antre nan men l, lajan mal pase, Senyè. Vin kote w mesye sa, vin di w moun entèvansyon sa non pè cheri m nan, gon dam k ap tande m la, li gon pòt ki fèmen lontan, depi lè pòt sa fèmen an, gon kis k ap ba l pwoblèm, gon enfeksyon k ap ba l pwoblèm, depi lè pòt sa fèmen an, gon timè, gon ilsè estomak k ap ravaje lavi l, depi lè pòt sa fèmen an, amèn, amèn, mesye a pa dòmi nan kay la, depi lè pòt sa fèmen an, Senyè, maryaj la menase kraze, depi lè pòt sa fèmen an, timoun yo tèt anba nan men l, se legliz li te mennen yo, men yo devye nan men l, Senyè, depi lè pòt sa fèmen an, l ap depanse lajan lopital, l ap depanse lajan kay doktè, men anyen pa janm chanje. Amèn, glwa a Jezi Kris. Men jodi a, m konnen w se Bondye ki konn chanje, ki konn chanje lòd dè choz. M konnen w se Bondye ki konn ranvèse bagay yo. M konnen w se Bondye ki konn ranvèse sitiyasyon yo. M konnen w se Bondye, Pè cheri m nan, ki konn rache pòt yo a tout chanbrann. Pa gen pòt ke w pa ka rache, paske m konnen pa gen anyen ki enposib avè w. E sa jan te di Mari, pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Rien n'est impossible, rien n'est impossible à Dieu. Pa gen anyen non, papa cheri m nan, ki enposib pou ou. E piske pa gen anyen ki enposib pou ou, ti pòt sa w ka rache l, ti pòt sa malfektè fèmen an, ti pòt sa baka fèmen an, ti pòt sa wongatè fèmen an, ti pòt sa malfektè nan fanmi fèmen sou lavi l, ki fè ke l pa ka avanse a, ou ka ouvri pòt sa, Pè, alelouya. Gen jèn fi k ap tande m la, gen jèn gason k ap tande m la, pòt sa fèmen sou lavi yo. Se pòt sa, wi, k anpeche l vwayaje a. A chak fwa l ta vle vwayaje, li pa jwenn wout pou l soti non. Malgre l depanse lajan, malgre l jwenn bon ajan ki te ka fè l vwayaje, lòt moun ale, lòt moun depanse lajan y ale, men li menm li pa ka ale. Poukisa? Paske gon pòt ki fèmen, gon pòt ki fèmen sou lavi l. Amèn, glwa a Jezi Kris de Nazarèt. Amèn, alelouya. Pòt sa fèmen, pòt la fèmen nan nò, yo fèmen l nan sid, tout kote l fè pou l ta soti, se nan kat mi l rete. Amèn, alelouya. Se pòt sa, wi, k anpeche l marye a. Se pòt sa, Senyè. Amèn, jèn gason sa, jèn fi sa k ap tande m lapè, gon pòt ki fèmen depi lontan. Si pòt sa pa t fèmen, l te marye deja. Si pòt sa pa t fèmen, l te vwayaje deja. Si pòt sa pa t fèmen, l te jwenn yon djòb deja. Wi, Senyè, l te fini lekòl la deja. Li te jwenn yon travay deja. Si pòt sa pa t fèmen, komès la pa t ap kraze nan men l, biznis la pa t ap kraze nan men l, lavi l pa t ap gaspiye konsa. Gen jèn fi ki fè tout pridans, wi, Senyè, pou l pa t tonbe nan seri de tenten, Senyè. Men malgre pridans li, malgre etid li, malgre konesans ke l gen, men lavi l gaspiye, wi, Senyè, lavi l menase gaspiye. M di menase paske m konnen w se reparatè de brèch. Pa gen anyen ke w pa ka fè, Senyè. Men si pòt sa yo te fèmen, jèn fi sa ap kontinye nan salte sa, l ap kontinye nan vye vi sa, lavi l ap kontinye chifonnen, lavi ap kontinye san sans pou li, wi. Jèn gason sa ap kontinye nan sa l ap fè k pa bon an, paske gon pòt ki fèmen sou lavi fanmi l lan, gon pòt ki fèmen sou lavi li, Senyè. Gon moun m pa konn kòman pòt la fèmen, m pa konn kòman pòt la fèmen, m pa konn ki kadna yo kadnase sou lavi l, m pa konn depi kilè yo verrouye pòt sa, m pa konn depi kilè yo kadnase, amèn, pòt sa. Gen moun, Senyè, se pa sèlman pòt la yo kadnase sou lavi l non, Pè cheri m nan, se yon klou ènmi an pran, ènmi an kloure pòt la, wi, ènmi an kondane pòt la, wi, lavi l rete anndan chanm nan, wi, lavi l rete anndan tiwa, wi, lavi l rete anndan vye kay sa, vye kay kraze sa, vye kay mizè sa, vye kay, amèn, alelouya, lavi l non sèlman yo fèmen l anndan, men yo mete vye espri ap veye l, yo mete vye mò ap veye l, pafwa l wè l toujou nan bitasyon an, li wè l toujou nan vye kay la, avèk moun ki mouri, avèk ansyen yo, alelouya, amèn, glwa a Jezi, se ke pòt la fèmen lontan, pòt la fèmen lontan, amèn, alelouya, glwa a Jezi Kri de Nazarèt. Senyè, si se pa ou k fè yon entèvansyon pou jèn fi sa, pou jèn gason sa, pou mesye sa, pou madanm sa, pou timoun sa, kiyès k ap fè l pou li, papa? Li pa gen lòt rekou non, li pa gen lòt sipò non. Gen moun k ap kriye lontan, gen jèn fi k ap kriye lontan, gen moun k ap rele lontan, Senyè, li pa konn ki pòt pou l frape, li pa konn ki moun pou l rele, li pa konn ki priyè pou l fè ankò non. Vini non, papa cheri m nan. Glwa a Jezi, limòtèl envizib la, Dye pwisan, Dye reyèl la. Bondye k konn louvri pòt la, vin louvri pòt sa pou li non. Si w pa louvri l, ki ap louvri l pou li? Li pa gen moun pou l rele ankò, li pa gen moun pou l rele ankò. L frape midi, l frape aswè, l frape nan mitan lannwit. Pa gen pèsòn ki pou louvri pou li. Kè yo di, Senyè, sa fè lontan l fèmen. Amèn, alelouya. Gen moun, Senyè, se pa entèlijans li pa genyen non, se pa bwas li pa fè pou l soti non, men gon pòt ki fèmen e men l pa ase pwisan pou louvri pòt la non, papa. Li fè lekòl, men sa pa mache. Li fè biznis, sa pa mache. Li chèche travay, alelouya. Li vire an won pi rèd. Gen moun, Senyè, malgre l vwayaje, l ap vire an won nan mond ekonomik la. Li pa ka itil tèt li anyen non. Malgre l vwayaje, fanmi gen espwa l, kouzen, kouzin, matant, tonton, tout moun gen espwa l, tandiske l ap vire an won nan mond ekonomik la. Piske gon pòt ki fèmen sou lavi l. Amèn. Li vin pi mal ke moun ki rete Ayiti yo, tèlman pòt sa fèmen sou lavi l. Amèn, alelouya. Chak kòb li fè, se depanse lopital. Chak kòb li fè, se depanse, depanse. Toujou gon pwoblèm, toujou gon lanmò k fèt pou kòb sa ap depanse. Li pa ka regle anyen serye. Men maten an, Pè, amèn, alelouya. Maten an, o non pwisan de Jezi Kri de Nazarèt, o non di san vèse a la kwa de Jezi, maten an, Pè, nou vin kote w, amèn, alelouya. Nou vin mande w dan le pwisan non de Jezi Kris ki te di nan pawòl li, tout sa ke n konnen nou gen bezwen, nou mèt mande w li lè n ap lapriyè. Depi nou mande w yon bagay nan non li, li di l ap fè l pou nou. Men nan non Jezi, mande ke pòt sa yo louvri, pòt ki te fèmen pandan 5 an, se pou yo louvri o son de ma vwa. Pòt ki te fèmen sou lavi jèn fi sa, se pou louvri kounya. Pòt ki te fèmen sou lavi mesye sa, se pou louvri kounya. Pòt ki te fèmen sou lavi timoun sa, se pou louvri kounya. Pòt ki te fèmen, amèn, sou lavi jèn gason sa, kèlkeswa kote yo ta ye la, swa kote yon moun t ap tande vwa mwen, men sou zanmi k ap pase l, gen pòt ki fèmen sou yon fwaye, wi Senyè, gen pòt ki fèmen sou yon fwaye, amèn, depi lè yo fin marye a, se nan mizè, nan povrete yo ye, ènmi an fèmen yo yon kote pou yo pa ka avanse, alelouya. M pa konn ki malfektè, m pa konn ki wangatè, m pa konn ki zanmi, m pa konn ki fanmi ki te fèmen pòt sa, yon sèl bagay ke m mande nan non Jezi Kris, a chak moun ki gen chans tande vwa m, depi gen yon pòt ki fèmen sou lavi l, se pou pòt la louvri ba l pase, se pou pòt la louvri ba l pase, alelouya, se pou pòt la louvri, amèn, amèn. M deklare o son de ma vwa, Pè, ke pòt la louvri pou jèn fi sa jwenn travay. Amèn, amèn. Ke pòt sa louvri pou jèn gason sa jwenn travay. Ke pòt sa louvri pou mesye, madanm sa jwenn travay. Ke pòt sa louvri nan non Jezi. Ke pòt la louvri, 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 ke pòt la louvri. Amèn. Pou jwenn travay la, pou jwenn maryaj la, pou jwenn pitit la, pou jwenn kay la. Ke pòt la louvri pou ènmi an wont. Amèn. Alelouya. Gloire à Jésus-Christ de Nazareth. Amèn, amèn. Mete l deyò nan sitiyasyon non. Mete l deyò, Pè. Mete l deyò nan sitiyasyon sa non. Mete l deyò non, papa cheri m nan. Amèn, amèn, amèn. E amèn, glwa a Jezi. Se pou kadna yo sot tonbe. Se pou kadna yo sot tonbe. Menm jan, Pè, alelouya. Pandan Pòl t ap priye, yo t ap chante nan prizon an. Y ap priye, y ap chante. Labib di pandan Pòl ap priye, chante dè kantik, alelouya. E se konsa, wi, Pè cheri m nan. Amèn. Pòt prizon an te louvri. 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 Bagay kraze. Yo te libere, Pè. Amèn, alelouya. Pandan legliz la t ap priye pou Pyè, Labib di m konsa, Pyè nan prizon, papa cheri m nan. Pandan Pyè nan prizon an, legliz la priye pou Pyè. E se konsa pòt prizon an louvri, Pyè soti. Menm si fizikman l pa t louvri, men espirityèlman, Pyè wè prizon an louvri, li soti, chenn yo tonbe, chenn yo tonbe. Epi zanj lan di Pyè, leve non, mete bagay nan pye w, leve, mete bagay nan pye w, mare senti w, ann ale. Amèn, amèn. E Pyè di l panse se nan yon sonj li te ye, wi. Lè l ap parèt, gad yo ap dòmi, epi pòt prizon louvri. Se pou vye demon yo, se pou vye demon yo dòmi, se pou vye demon yo dòmi, se pou demon yo dòmi, se pou malfektè yo dòmi, se pou ongatè yo dòmi. Pandan jèn fi sa ap pase, pandan jèn gason sa ap pase, pandan mesye sa ap pase, pandan madam sa ap pase, pandan fwaye sa ap pase, pandan timoun yo ap pase, pandan manman, amèn, jèn fi sa k ap tande m la, yon moun k ap tande m la, manman l, papa l fèmen yon kote, ke yo soti, ke yo soti paske ou gen chans tande vwa mwen. Gen moun, li gen yon sè l ki fèmen yon kote, li gen yon frè l ki fèmen yon kote, gen moun k ap tande m la, li gen pitit li ki fèmen yon kote, li gen yon zanmi l ki fèmen yon kote, men lefètke l tande vwa mwen, li kwè nan non Jezi, Pè m mande, alelouya, ke pòt la louvri pou moun sa soti, ke pòt la louvri pou moun sa soti, nan non Jezi Kris de Nazarèt, nan figi ènmi an, pandan ènmi an, amèn, se pou pòt la louvri, pòt yo louvri, se pou chenn yo tonbe. Gen moun non sèlman yo fèmen pòt la, men yo mare pye l, yo mare men l, yo mete moun siveye l. Se pou moun k ap veye l la dòmi, se pou chenn yo tonbe, se pou kòd yo tonbe, se pou, amèn, se pou pye lib, se pou men lib, se pou pòt la louvri byen laj, ba l soti, se pou pòt la louvri byen laj, ba l soti. Amèn, alelouya, se pou pòt yo louvri. Nan non Jezi, e m kwè wi Pè, mwen kwè gen de pòt lè l louvri, jèn fi sa va tonbe ansent atò. M gen, amèn, amèn, pa dat li marye, Senyè, men anyen pa janm mache. M konnen lè pòt sa louvri, alelouya, dè ke pòt sa louvri, li va vwayaje a. Sa fè lontan l ap depanse kòb wi Senyè, mwen kwè, amèn, alelouya, lefèt ke pòt sa louvri, li va vwayaje a, lefèt ke pòt sa louvri, amèn, glwa a Jezi Kris de Nazarèt, amèn, glwa a, amèn, amèn, alelouya, amèn, amèn. Amèn. Gade pòt k ap louvri. Jèn fi, jèn fi, jèn fi, m ta santi pou m ta di w moun nan fon leve non, leve, leve, leve kanpe, mache, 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 di m soti, m soti, m soti, di m soti, m soti, m soti nan chanm nan, m soti nan chanm sa a, m soti nan chanm mizè sa a, nan chanm povrete sa a, nan chanm imilyasyon sa a, m soti, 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 amèn. Lavwa de Dye ap di m la, yon jèn fi la dwe fè yon efò, leve, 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 di m soti, m soti nan baka marye sa a, m soti nan baka marye sa a, jèn gason leve non, di m soti nan baka marye sa a, m soti nan baka marye sa a, m soti, m soti, m soti, m soti, m soti, m soti, alelouya. Amèn. E m ta renmen ou ta menm tape, m soti, m soti nan baka marye sa a, m soti nan baka fè pitit sa a, m soti, m soti, m soti, m soti, m soti nan baka vwayaje sa a, nan baka travay sa a, m soti nan baka fè biznis sa a, m soti. Amèn, amèn. Sa fè lontan m ap travay, men kòb mwen pa ka itil anyen, m soti nan mizè sa a. Dat m ap travay, m pa ka fè yon chanm kay, m pa ka achte yon tèren, m pa ka mete yon moto nan taksi, m pa ka gen yon biznis ann Ayiti. M soti nan mizè sa a, m soti nan povrete sa a, m soti nan depanse lajan lopital, depanse lajan nan mòg sa a. Chak jounen gen yon maladi, yon maladi pou fè m depanse lajan, yon mòg pou fè m depanse lajan. M soti, m soti, m soti nan vi, amèn. Lontan ènmi an kenbe m nan chanm kay, m soti nan tout chanm kay m te ye, m soti, m soti, m soti. M pa konn nan ki chanm kay yo te mete mwen, men m soti a manman m, m soti a papa m, m soti a sè m, m soti a frè m, m soti a zanmi m yo, m soti avèk sè m nan, m soti avèk frè m nan, m soti avèk kouzen m nan, m soti avèk, èske w ap repete l, èske w ap repete l? Di m soti, amèn, alelouya. Amèn. M pa konn soti anndan l avèk mari w. Soti non. Soti a mari w jèn fi. Soti a mari w jèn gason. Soti a mari w. Soti a mari w. Soti a madanm ou non. Soti a madanm ou. Soti a madanm ou. Soti, soti. Amèn. Alelouya. Soti avèk moun ou an. Soti avèk moun ou an non. Soti avèk fiyanse a. Soti, soti, soti. Soti, soti, soti. Soti, soti. Soti avèk manman w. Soti avèk papa w. Soti avèk sè w. Soti avèk pitit fi w la. Soti avèk pitit gason w lan. Soti. Amèn. Alelouya. M pa konn nan ki pòt yo te mete w. M pa konn nan ki chanm yo te mete w. Gen moun ki fèmen w nan chanm anlè a, anndan yon pyebwa yo fèmen w wi, anndan yon pyebwa, soti non, anndan yon boutèy yo fèmen w, soti m di w, depi ki sa w tande vwa m ou ka soti, soti nan mouchwa, soti nan fisèl la yo te mare w la, soti nan kòd la yo te mare w la, soti nan kadna yo te kadnase w la, soti nan krich la, soti nan galon an, soti nan bitasyon m di w, soti anba pyebwa sa, soti, alelouya, amèn, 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 mwen gen moun k ap kite bitasyon, mwen gen, amèn, alelouya, mwen gen moun k ap kite bitasyon. Amèn. Glwa a Jezi, glwa a Jezi. Gen moun k ap kite bitasyon an, soti jèn fi, soti jèn gason, soti mesye, soti madam, soti m di w, soti, soti, soti. Èske w kwè l? Èske w kwè l? Leve men w, di m soti, m soti. Mache nan kay la, di m soti, m soti, m soti. M soti a mari m, m soti a madanm mwen, m soti a pitit mwen, m soti a frè m, m soti a sè m, m soti, m soti, m soti, m soti, m soti. Amèn, deklare, deklare w soti, soti non, soti, soti. Gen moun k ap kite pyebwa a, sa fè lontan w chita anba pyebwa sa a, soti jèn fi, deplase, deplase pou w bouje, deplase pou w avanse, soti anba pyebwa sa a, soti nan chanm kay sa a. Depi w anndan vye chanm kay sa a, w p ap janm pwogrese non. Soti kite vye mò sa a, vye, amèn, vye ansyen zansèt sa a, ou toujou chita avèk moun mouri. Soti m di w, alelouya, ou toujou chita non, amèn, bò yon dlo, soti bò dlo sa a, sa w ap fè la a, jèn fi, leve, leve m di w, leve, soti bò dlo sa a, leve ann ale, leve, amèn, alelouya, Lespri de Dye òdone w, Lespri de Kris, Lespri di Senyè, amèn, zanj yo avè w, leve kite dlo sa a, leve kite bitasyon sa a, leve kite pyebwa sa a, leve kite chanm kay sa a. Amèn. Ou toujou nan bitasyon sa a, ou toujou nan jaden sa a, w ap fè manje. Leve non, leve soti, leve soti. Amèn. M pale a lespri w, m kòmande lespri w, m kòmande nanm ou, ke w leve w soti o son de ma vwa. Amèn. Menm si baka fache, menm si demon nève, se pou w soti. O non de Jezi Kris, menm si yo nève, yo boude, se pou w soti, se pou w soti, ke nanm ou soti, ke lespri w soti, ke kò w soti, ke w soti ekonomikman, ekonomikman, ke w soti espirityèlman, ke w soti sosyalman, ke w soti matrimonyalman, ke w soti, amèn, amèn, santimantal, ke w soti nan tout lè domèn de lavi, ke w soti entèlektyèlman, ke w soti espirityèlman, ke w soti nan tout domèn nan vi w, ke w soti, e m deklare, lefè ke w soti, vi ekonomik la va bouje, lefè ke w soti, vi santimantal la debloke, lefè ke w soti, vi sosyal la debloke, amèn, vi entèlektyèl la debloke, lefè ke w soti, amèn, amèn, vi politik la debloke, lefè ke w soti, vi espirityèl la debloke, lefè ke w soti nan tout domèn nan vi w, ou debloke, ou debloke, kòd yo tonbe, kòd yo tonbe, kòd yo tonbe, kòd yo tonbe, chenn yo, chenn yo tonbe, chenn yo tonbe, klou yo deklouwe, amèn, alelouya, klou yo deklouwe, kadna yo dekadnase, pòt yo deverouye pou soti nan sitiyasyon w ye a, se pou soti nan figi ènmi an, se pou soti pou yo wè Bondye w la terib, se pou soti pou yo wè Bondye w la pwisan, se pou soti pou yo wè Bondye w la pa chanje, se pou soti pou yo wè Bondye w la pa gen anyen ke l pa ka fè, pa gen anyen l pa ka fè non. M santi pou m di w moun la, menm si se zanmi ki te fèmen pòt la, Bondye ka louvri l, menm si se fanmi ki fèmen pòt la, Bondye ka louvri l. M santi pou m di w moun la, m ale pi lwen pou m di, li pa fasil fèt non, menm si se manman, manman renmen tout pitit yo, m ale pi lwen pou m demontre w pa gen anyen ke Bondye pa ka fè, menm si se manman ki te fèmen pòt la sou lavi w, se pou l, amèn, se pou l louvri ba w pase, se pou l louvri ba w pase, menm si papa te fèmen l, se pou l louvri, menm si yon tonton, matant te fèmen l, se pou l louvri, menm si yon kouzen, yon kouzin te fèmen l, se pou l louvri, alelouya, menm si yo pwononse vye pawòl sou lavi w, se pou pòt la louvri ba w soti. Non de Jezi Kris de Nazarèt, o non di san vèse a la kwa de Jezi, o non de Jezi, pòt la louvri, pòt la louvri, soti jèn fi, soti jèn gason, soti mesye, soti madanm, o son de ma vwa, ke w soti pou la glwa de Dye, ke w soti pou la glwa de Dye, ke w soti pou non Bondye ka glorifye, ke w soti pou non, amèn, alelouya. Mizè sa w ladan l lan, sa pa glorifye non Bondye non. Povrete sa w ladan l lan, sa pa glorifye non Bondye non. Traka sa w ladan l lan, imilyasyon sa w ladan l lan, maladi toutan sa, tansyon sa, sik sa, pa glorifye non Bondye non. Opresyon sa, pa glorifye non Bondye non. Kè fè mal sa, pa glorifye non Bondye. Lestomak fè mal sa, pa glorifye non Bondye non. Timè sa, enfeksyon sa, fibwòm sa, pa glorifye non Bondye non. Sida sa, pa glorifye non Bondye. Sifilis sa, malarya sa, pa glorifye non Bondye non. Maladi sa w ladan l lan, pwoblèm sa, tèt chaje sa, pa ka marye sa, pa ka fè pitit sa, pa ka vwayaje sa, pa ka gen kay sa, pa ka fè biznis sa, nan mizè, prete toutan nan men moun sa, ou menm komès ou pa ka fè a, sa pa glorifye non Bondye non. Se pou soti ladan l, se pou soti nan traka sa yo, se pou soti nan tèt chaje sa yo, se pou soti nan imilyasyon sa yo. Sa yo pa glorifye non Bondye. E lefètke yo pa glorifye non Bondye, Bondye nan pa jwenn glwa ladan l. E piske Bondye nan pa jwenn glwa ladan l, ke Bondye m ap sèvi a kanpe kounye a pou pòt la louvri ba w pase. Ke Bondye m ap, amèn, alelouya. Ke Bondye fidèl m ap sèvi a, ke l frape pye l kounye a menm pou pòt la louvri ba w pase. Ke l pa la pòt sa. Alelouya. Glwa a Jezi Kris de Nazarèt. Ke Bondye kanpe, amèn. Ke Bondye kanpe jiskaske w vin travèse. Ke Bondye kanpe, alelouya. Menm jan l te kanpe pou pèp Izrayèl vin travèse lanmè a. Ke l kanpe pou travèse, amèn, alelouya. Ke Bondye m nan kanpe, ke Bondye m nan batay pou ou, ke Bondye m nan rache, amèn. Ke Bondye m nan voye wòch pou ou, amèn, alelouya. Ke Bondye m nan fè entèvansyon nan vi w pou pòt sa louvri definitivman. Ba w pase. O non de Jezi Kris de Nazarèt. O non di san vèse a la kwa de Jezi. E makata dabaye. Sa w ladan l lan jèn fi, pa glorifye non Bondye m nan. Sa w ladan l lan jèn gason, pa glorifye non Bondye m nan. Sa w ladan l lan mesye, pa glorifye non Bondye m nan. Sa w ladan l lan mesye, madam, pa glorifye non Bondye m nan. Sa pitit ou a ladan l lan, li pa glorifye non Bondye m nan. Sa manman w ladan l, pa glorifye non Bondye w lan. Sa sè w la, frè w la twouve l ladan l lan. Sa kouzen w lan, kouzin w lan, matant ou, tonton w twouve l ladan l lan, sa pa glorifye non Bondye. Non, li pa glorifye non Bondye. Sa ki fè fanmi lan wont lan, maladi sa, pwoblèm sa, difikilte sa, li pa glorifye non Bondye m nan. E piske l pa glorifye non Bondye m nan, mwen leve men dwat mwen pandan m ap priye a la menm. M leve men dwat mwen e a chak moun ki va gen chans tande vwa mwen, men dwat mwen espirityèlman ap tou leve otomatikman pou se pou pòt la louvri. Se pou pòt la louvri, ou soti avèk yon rapidite. Amen. Ke pòt la louvri, ke Bondye voye yon zanj mete w deyò. Paske pòt la ka louvri, ou pa konnen, pòt la ka louvri, ou tèlman fè twòp tan chita, pye w lou. Mande ke gon zanj ki di w leve, mare ren w, mete sapat nan pye w, mache. Ke gon zanj ki soti avè w. Menm jan zanj lan te soti a Pyè, ke zanj lan soti avè w. Ke l soti avè w pou tout moun wè w deyò. Ke l soti avè w pou ou menm tou konstate w wè w deyò. Alelouya! Se pou w wè w deyò ekonomikman, se pou w wè w deyò santimantal, se pou w wè w deyò entèlektyèl, se pou w wè w deyò espirityèl, se pou w wè w deyò sou le plan finansye, se pou w wè w deyò, amèn, se pou lavi w kòmanse bouje o non pwisan e mèveye de Jezi Kri de Nazarèt. Alelouya, o non pwisan e mèveye de Jezi Kri de Nazarèt. Ke san Kris la kouvri w, ke pwisans Bondye aji nan ou, ke zanj Bondye akonpanye w, ke fe syèl la akonpanye w. Alelouya, ke zanj pwisan yo akonpanye w. Amèn. Ke pòt syèl la louvri sou ou, ke lapli de la premyè, de laryè sezon koule nan ou, ke onksyon Bondye jayi nan ou pwisamman. Alelouya. Ke Bondye aji nan ou pwisamman. Ke li pote w sekou. Ke men Bondye akonpanye w. Ke lapli de la premyè, de laryè sezon awoze lavi w. Ke pòt syèl la louvri sou ou nan yon dimansyon terib. Ke zanj ap monte desann otou de ou menm. Se pou, amèn, se pou zanj Bondye fè yon kloti otou de ou. Se pou yo akonpanye w nan sa w ye a, pou w soti avèk yon rapidite. M pa konn nan ki pwofondè w te ye. M pa konn nan ki tou w te ye. Men pòt la louvri, ke zanj yo moute avè w, ke w moute soti nan lanmè a, ke w moute soti nan dlo a, ke w moute soti nan tou a, nan falèz la yo te lage w la, ke w moute soti nan non Jezi Kris, e ke zanj yo mache avè w pou soti kote w ye a. M pa konnen nan ki savann yo t al sere w, m pa konnen nan ki dezè yo t al sere w, m pa konnen nan ki forè yo t al sere w, men ke zanj yo, alelouya, mache avè w tankou yon van, tankou yon tanpèt, ke w ale avèk rapidite nan non Jezi, ke w soti nan espas la avèk yon rapidite, tankou yon tanpèt, tankou yon van, an flam de fe, ke absoliman anyen pa ka bare w, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Au son de ma voix, depi w kwè l ap fèt konsa, paske m kwè l deja, m kwè tout sa m di va akonpli. Mwen kwè, alelouya, chak pawòl m pwononse, y ap soti avèk fe, avèk fòs. Pa gon demon k ka anile pawòl soti nan bouch mwen, paske Dieu m'a mandaté. Alelouya. L'Esprit du Seigneur l'Éternel est sur moi, car l'Éternel m'a oint. Amen. Pour apporter de bonnes nouvelles aux malheureux, il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. Amen, amen. Pour proclamer aux captifs la liberté, pour proclamer aux prisonniers la délivrance. Je proclame au nom puissant de Jésus et par son esprit, alléluia. Amen. Par son esprit, par l'esprit de vie, amen, alléluia. L'esprit de Christ, je proclame ta liberté, je proclame ta délivrance au nom puissant et merveilleux de Jésus le Christ. M pwoklame libète w, m pwoklame délivrance. Pwoklame délivrance ou, m pwoklame libète w, m pwoklame siksè w, m pwoklame reyisit ou, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Se pou tout sa m di la ou fèt reyalize nan vi w. Se pou priyè sa egzose avèk fe nan vi w. Tout sa n di la ou va viv yo, ou va reyalize yo. Ou va viv yo, paske Bondye ap reyalize yo nan vi w. Sèlman kwè jèn fi, sèlman kwè jèn gason, sèlman kwè mesye, sèlman kwè madam. E si w santi ke ou ka retounen vòzan, ou ka retounen priye ankò, ou ka retounen ankò, rekòmanse tande l ankò, e l va fè de bagay ekstraòdinè nan vi w. Aji lafwa w nan dènye dimansyon, ou va wè glwa Bondye. Tape amèn si w santi ke Bondye fè l pou ou deja. Di mwen resevwa l nan yon kòmantè. Kite yon kòmantè pou di ke mwen resevwa l. Mwen resevwa l, ke l fèt nan vi m jan m tande l la, jan m kwè l la, ke l fèt konsa. E konsa ke pòt yo va louvri e temwanyaj yo va fèt. Paske lè pòt la louvri, se si e sèten, ou va marye a, ou va gen pitit la, ou va vwayaje a, timoun yo va an pè nan kay la, fwaye a va rekonstwi, ou va jwenn travay la, ou va jwenn djòb la, ou va kòmanse biznis lan. Sa k te bloke a va debloke, sa w pa t ka fè a, ou va fè l. Lè sa w va temwanye grandè Bondye. Sou nimewo telefòn ke nou gen yo, ou ka toujou ekri pou temwanye, pou kite temwanyaj, Ou di men sa priyè a fè nan vi m, men sa ke m te jwenn nan priyè a. Ou ka toujou ekri nan espas kòmantè a pou di ke men kisa mwen resevwa. Pa gen anyen ke Bondye pa ka fè. Sèlman se kwè pou n kwè l. Pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Pa bliye, rien n'est impossible avec Dieu. E plis ke sa, e sa fè ke nou gen gran tèm nou ki di avec Dieu, l'impossible n'existe pas. Jèn fi, jèn gason, m pa konn konbyen ane ou te gen fèmen. M pa konn ki pòt fè, ki pòt bwa, ki pòt fè ki te fèmen w. Men avec Dieu, l'impossible n'existe pas. Pa gen pòt ke Bondye nou pa gen louvri, pa ka louvri. Pa gen pòt li pa louvri. Ebyen, tout moun ki tande vwa mwen, depi w kwè l, pòt la louvri. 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 Depi w kwè l, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, pòt la louvri. Ke Bondye fè odela de sa ke nou panse, odela de sa ke nou imajine pou lavi ou. Ke Bondye akòde w favè l, l akòde w gras li, l akòde w pwisans li. Nou swete ke Bondye beni w abondaman. Ke Bondye beni w abondaman. Ke Bondye beni w abondaman. Ke san Kris la koule nan vi w. Ke san Kris la koule nan vi nou. Deklare le sang de Jésus sur la vie, le sang de Jésus sur la vie, la gloire de Dieu sur vous, la puissance de Dieu demeure sur la vie. Ke Bondye nan konpasyon, nan mizèrikòd li, fè san ki te koule sou bwa Kalvè a sèvi kò abiman, sèvi nanm ou abiman, sèvi lespri w abiman. Ke Bondye kache w, li pwoteje w, li sekirize w, li ranpli w avèk gras li, li louvri pòt la ba w pase e li mete zanj pou mache avè w, pou mete w nan somè, pou mete w kote w ta dwe rive a. Bondye m nan beni w, Bondye m nan avè w, Bondye m nan sekirize w. Mwen te kontan avè w, e te zanmi w, Jean Claude Vancio. Pa bliye, pataje l ak yon lòt moun, kite yon kòmantè. Que Dieu, dans son amour, dans sa grâce infinie, dans sa bonté, vous bénisse abondamment. Abondamment. Bye bye.